Medam e mesye, bonswa. Non pa m se Alex Sanon. Jodi a, se pa yon pwovèb kreyòl, ni yon powèm ke mwen pote pou nou. Se yon rale ke nou pral fè sou yon seri, sou yon TV show, k ap fè pale anpil de li sou YouTube, sou entènèt la, nan kominote ayisyèn nan. Ebyen, show sa, se aktè, reyalizatè, direktè Mora Junior Etienne ki pote l pou nou. Si nou sonje byen, sou paj Facebook mwen, mwen te fè yon rale avèk Mora Junior Etienne, sou film ki rele Maswife 2 ki ta pral sòti. Ebyen, Maswife 1 an sou entènèt la, misye diseke l pou nou an epizòd. Donk, li tounen yon seri. Alò, se yon seri ke l te toujou ye, men misye te prezante l sur grand écran, kòm yon film. Ebyen la, kounye a la, nou jwenn li gratis ti cheri. Chak dimanch, nou gon epizòd sou paj YouTube Mora Junior Etienne, sou chanèl YouTube Mora Junior Etienne nan. Ebyen, nou pral fè yon rale, nou pral fè yon ti kritik pozitif, negatif, sou sa k ap pase nan sinema ayisyen an, pli presizeman nan seri Maswife. Ebyen, si pou m ba nou yon background sou mwen menm, pou nou konprann sa m vle fè la a, e mwen te toujou ekri sou sinema, sou sinema ayisyen, nan yon magazin ki te rele Vision Magazine ann Ayiti, e sou Trait d'Union Magazine a Maryland. Epi m te vin gen magazin pa mwen. Vision Magazine, se te pou mwen tou ann Ayiti, avèk yon patnè ke nou te fòme Vision Magazine, se Patrick Rebecca. Epi nou vin tonbe Maryland, nou vin ap ekri pou Trait d'Union Magazine, epi m vin derape Alex Sanon Magazine, nan rejyon Washington DC, Maryland, Virginia. Ebyen, m te toujou konn ap ekri sou sinema. Donk, antan ke aktè k ap evolye nan yon nivo, m ta ka di, entènasyonal, nou vin gen yon lòt pèspektiv sou sinema, nou vin gen yon lòt pèspektiv sou sinema ayisyen an. Donk, mwen deside fè rale sa, fè kritik sa, kòm mwen te konn fè l pa ekri. Donk, kounye a la, fas a fas, sou ti ekran nou, m ap fè sa. Donk, m ap pataje eksperyans mwen, n a aprann de mwen, epi m a aprann de nou. M a aprann de Mora, m a aprann de anpil direktè, anpil aktè ayisyen. Fò m di nou ke nan Maswife, ke m kòmanse gade, ke m kòmanse enjoy anpil, e mwen dekouvri des acteurs, aktris, ke m panse gen anpil talan, anpil, anpil, anpil talan, e petèt ke yo manke training, e se yon bagay ki enpòtan. M ap di nou ke nan mond sinema a, nan tout aktivite ke w ap fè, menm lè ke ou gen yon talan ekstrawòdinè, ou dwe gen le savoir-faire ke ou pral akeri sèlman lè w kòmanse pran training, lè w kòmanse pran leson, e m ta ka di w ki pral egize talan ou, pou fè w fè sa w ap fè a bokou mye. Donk, mwen ta konseye aktè ayisyen yo, aktris ayisyèn yo, pou yo fè sa, malgre nou konnen nou gen anpil talan natirèl lakay nou, ke se swa nan mizik, kiltirèlman nou gen anpil talan natirèl lakay nou. Ayisyen an pran yon tanbou, li bat li, konkou, m ta ka di w, li fè 10 an l ap aprann sa. Li pran yon balon, li santre, balon santre la, foutbòl gaye, e konkou timoun nan te voye l nan yon lekòl foutbòl. Pandansetan, li leve sou katye a, se pye atè l ap jwe foutbòl. Donk, nou gen anpil talan natirèl lakay nou. But lè nou egize talan sa a avèk training, avèk fòmasyon ke nou pran, li pèmèt nou evolye mye e li pèmèt nou pèse mye. On bagay ke m apresye anpil, on kalite ke m apresye anpil kay Mora Junior Etienne, se ke misye pran kritik pozitif oubyen negatif, li fè l tounen, m ta ka di, gazolin pou l bouste flanm pasyon sa ke l genyen pou sinema a. Li fè l tounen yon esans pou fè machin imajinasyon l mache, paske w ap gade pwogresyon misye antank aktè e antank reyalizatè, ou wè ke li pa fè bak. Ou wè ke l fè avan, ou wè ke l pwogrese. Sitou antan k aktè, m ap gade evolisyon misye, e misye fè anpil efò. Gen de twa pwen nan maswife, e pwen de feblès, m ta ka di. Pa egzanp, e pandan m t ap gade epizòd 1 an, epi mon petit garçon la, e misye parèt, misye di m ke Daddy, e son an pa de kalite. Paske misye tan konprann kreyòl, men l ap tande, li pa ka tande byen sa moun y ap di a, epi li di m son an pa de kalite. Donk, mwen menm pou m fin gade bagay la, mwen monte volim e televizyon an, epi m ap gade, m kontinye gade. Donk, e jan m di nou an, se pa kritike pou detwi, se pa kritike pou di ke travay la pa bon, men n ap fè analiz. N ap fè analiz e m panse ke antanke pwofesyonèl, Mora Junior Etienne e tout aktè, aktris, tout moun ki patisipe nan gwo kokennchenn pwojè sa a, y a konprann sa m ap di a la, y a konprann sa m ap fè a la, epi ajisteman ki gen pou fèt yo ap fèt, paske m gen enpresyon maswife poko ap fini non. M gen enpresyon ap gen maswife 3, ap gen maswife 4, paske jan m wè w ap bouste la a, aktè, kalite e aktè aktris m wè ke misye ap antre nan maswife, bagay sa poko ap fini non, m ap swiv. E, bon, anvan m kòmanse analiz la, n ap prezante karaktè yo, gen Robert, ki jwe pa Omer L. Jean, donk si m pwononse non yo mal, n a eskize mwen. E nou gen Rachel, e ke m pa t parenn ni, ki jwe pa Irlande Vertilus Lezeau. Loupo, Loupo se yon nèg ke m pa konnen pèsonèlman, men m wè film misye deja. E Loupo, Louko ou Loupo? Loupo, je crois, e ki jwe pa Huberman Saintil. Huberman gen anpil bon kalite lakay li antanke aktè, se yon bon komedyen ke m panse misye ye, misye natirèl, e lè l ap fè w ri, ou pa wè ke l fòse pou l fè w ri, m renmen sa anpil kay misye. Ou gen Amina, ki jwe pa Amina, donk ke mwen m dekouvri nan Maswife, ke m pa t konnen ditou. Franck ki jwe pa Ederson Claude, Tamara, Joanne Jean Joseph, elatriye. Nou gen Biasou, Mora Junior Etienne, Pamela, ki jwe pa, je crois que c'est Cad Benjamin ou Cadet Benjamin, n a eskize mwen, Lazarre ki jwe pa Harmonie Robillard, Dany, Queen Omaha, ke m kwè tou ki chante vèsyon orijinal la, chanson orijinal emisyon sa a, Maswife, Queen Omaya, karaktè la se Dany, gen anpil lòt ankò, nou p ap chita twòp sou sa. Ebyen, Maswife kòmanse avèk on sèn tèt chaje kote ke mouche Robert rantre lakay li byen kostime, sot travay pou l jwenn madanm ni an boulatcha, pou l jwenn madanm ni ap fè zen nan telefòn avèk on zanmi sou do mesye Robert. Epi bon, sa w tande a, zen gaye, Robert genlè pral monte on maswife. Donk m pa vle bay twòp detay, paske pou moun ki poko wè l yo, pou n al gade, men depi sou premye sèn nan m di kèt, a, sa Mora ap ban m la a, ban m chita gade. M panse ke apre premyè sèn nan, m vin konprann sa reyalizatè a ap fè a. Donk, li bòdè sèn pou l prezante w karaktè yo ki trè byen, ki m ta ka di se yon bagay nòmal, se yon bagay pwofesyonèl, se yon bagay ke yo aprann reyalizatè yo fè, kouman pou prezante karaktè yo nan yon sèn, pou karaktè la pa debake konsa nan yon sèn ki enpòtan, kote ke karaktè la pèdi, pandan se tan ke se yon karaktè ki pral enpòtan pi devan nan film nan, nan seri a oubyen nan epizòd la, epi ou mete l nan yon sèn ki gen yon pakèt moun, e yon sèn ki enpòtan pou yon seri de lòt karaktè, epi karaktè sa pèdi. Donk, misye fè yon travay trè byen, kote ke l prezante w karaktè yo le pli souvan de pa de. Li pral prezante w Loupo nan yon lòt sèn kote misye nan yon pak, epi gen yon frè k ap preche levanjil ki vin pale a Loupo. Sèn sa a, mwen menm, kòm mwen poko wè lòt epizòd li yo, men sèn sa a di m ke Loupo pral travèse yon seri de bagay, kote ke petèt ke l pral konvèti, oubyen li pral legliz, li pral lapriyè, li pral chache pye Bondye. Se sa sèn sa di m. Se sa m ap eseye devine. Donk, reyalizatè Moraes Junior Etienne kreye yon sispens lakay ou nan chak sèn kote ou gentan poze tèt ou kesyon lè w fin fè konesans avèk karaktè yo, karaktè sa a, kote l prale nan epizòd 2 a, kote l prale nan fen epizòd sa a ke m ap gade a. Ok, donk ou gentan sou yon sispens e ou gentan, e jan nou di l an kreyòl la, ban m di l kareman, rayi yon seri de karaktè, ou gentan renmen yon seri de karaktè. Ou gentan afilye w a yon seri de karaktè, ou gentan pa pou moun sa a, ok, akoz de jan m ta ka di w reyalizatè a prezante karaktè sa a. Biassou, ki jwe pa Moraes Junior Etienne, ki vin rankontre a manzè Kapwaz sou yon plas piblik, kote ke, ebyen, Biassou ap fè jako pye vèt nan kò manzè Kapwaz ki gen pwoblèm, e ki gen anpil pwoblèm, ke m pa ap rantre nan detay pou moun ki poko wè yo. Epi, bon, imedyatman, e gon koneksyon ki fèt. Ann di sa sèlman. Ok? Pou n pa rantre nan twòp detay. Ebyen, m konprann sèn nan. Yon sèl ti pwoblèm m gen ak karaktè Biassou a, se ke misye janti, e l ap pale a dam nan, l retire chapo nan tèt li pou l prezante tèt li, but misye gen ekoutè nan zòrèy li, pandan l ap pale a dam nan, li gen ekoutè nan zòrèy li. Sa m panse ke se yon erè de reyalizasyon, e paske nòmalman, li pa fè sans, kote ke ou parèt, ou rankontre yon moun nan yon pak, epi w ap pale avèk li pou la premyè fwa, epi w gen yon ekoutè nan zòrèy ou ki konekte nan yon telefòn, pandansetan moun nan ap pale avè w. Ok? Donk, se de choz ki ka korije, se pa, m ta ka di w, des erreurs ki retire sans sèn nan. Men se de bagay ke nou remake antan k aktè, nou remake antan ke reyalizatè, nou remake e ke lòt moun ap remake. Donk, erè sa yo ka korije. Se pa grav, men se te yon sèn ki te prezante de karaktè, Manzè Kapwaz avèk Biassou. Lòt sèn ke m pral renmen ant Manzè Kapwaz avèk Biassou, se lè Biassou deside met Manzè Kapwaz nan machin li pou l mennen l yon kote safe, ann di sa konsa, pou n pa devwale senaryo a twòp pou moun ki poko wè Maswife. Mezanmi, monte sou paj YouTube Mora Junior Etienne nan pou n al gade Maswife. Mwen menm mwen pran plezi ladan l, n ap pran plezi ladan l tou. Ebyen, n ap kontinye nan analiz la. Wi, mwen twouve ke Biassou pa konn nan kisa l foure tèt li. Biassou genlè rantre anba maswife a. Biassou genlè se yon maswife menm ke l t ap chache pou l al monte, paske jan manmzè Kapwaz t ap plenyen nan pak la, une fois ke li monte machin Biassou, karaktè manmzèl chanje. E m gen enpresyon manmzèl tounen yon lòt moun, li transfòme. M ap poze tèt mwen kesyon, sa k pral rive Biassou pi devan, sa k pral rive Biassou nan yon lòt epizòd. Konprann? Ankò yon fwa, reyalizatè a kreye yon sispens lakay ou, kote ke ou apresye Biassou kòm bon jènjan, kòm gentleman, epi kounye a la, ou gentan pè pou li, paske ou wè ke l ap antre nan yon bagay ke petèt ke l pa konprann sa l ap fè a, paske manzè Kapwaz, yon fwa l monte machin nan, karaktè manmzèl chanje. Mwen, m pè manmzè Kapwaz. M pa bezwen di w, m ap gade emisyon, m pè manzè Kapwaz, paske pou jan l pale a misye nan machin nan, pou jan l gade, epi m renmen reyaksyon Biassou a. Trè natirèl, right on point, jan ameriken yo di an, trè natirèl, e gen sa ke nou aprann antan k aktè ki rele aksyon, reyaksyon. Donk, lè w ap fè yon sèn avèk yon lòt aktè, e gen sa k rele aksyon, reyaksyon. ki pèmèt ou pa, sa mwen menm mwen rele, ou pa flat. Ou pa flat nan sèn nan. Ou gon emosyon ki son reyaksyon de sa moun nan di w lan, ok, oubyen sa w di moun nan, li reyaji oubyen w ap reyaji a reyaksyon l lan. Donk gon echanj, aksyon, reyaksyon, aksyon, reyaksyon, ke m twouve ke Biassou, ke karaktè Biassou a byen entèprete nan sèn sa a, san pawòl, ankò yon fwa. Se pa fasil. Donk lè nou wè pwen sa yo ke m ta ka di w pozitif sa yo, fòk nou anplifye yo paske li pa fasil pou ekspresyon vizaj ou, m ta ka di w eksprime sa k ap travèse Biassou a, sa k ap travèse karaktè la. Donk, right on point, Biassou, ki jwe pa Moa Junior Etienne, nan machin nan, lè manzè Kapwaz chanje fizi l depol, kòmanse ap reyaji dwòl, epi m ap gade Biassou k ap gade manmzèl, k ap, konprann, sa di m ke gen anpil bagay ki pral pase ant Biassou e manzè Kapwaz, e se genlè se Biassou wi ki pral monte maswife a. N ap swiv. Jiskaprezan, karaktè prefere mwen se Amina. Paske imedyatman Amina parèt nan sèn ke reyalizatè a itilize pou prezante nou karaktè sa, se yon sèn kote Amina pral rankontre yon zanmi l pou l chita nan yon restoran pou yo pale, sanble yo gen lontan ke yo pa wè. Premyèman, je ke m renmen nan sèn sa, jeu d'entrée a, se ke Amina parèt nan restoran an, reyalizatè a montre nou ke gon gason ki chita nan restoran an deja. Epi k ap gade yon moun k ap antre. But nou wè Amina te deyò a k ap antre. M renmen je kamera sa, kote ke misye ap gade yon moun k ap antre nan pòt restoran an, epi n ap gade Amina ki nan pòt la, k ap gade, k ap chache zanmi an. Donk pou mwen menm, zanmi an se te Eleman an. Donk reyalizatè a kreye avèk je kamera sa yon ti konfizyon nan tèt mwen, m panse nan tèt anpil moun, ke Amina pral rankontre a mesye a pou chita koze, epi se lè Amina ap avanse, epi ou wè ke zanmi an nan tab avan tab mesye a, epi li rankontre avèk zanmi an, yo chita, epi mesye a li menm, se yon jako pye vèt ke l ap fè kote l chita a. Donk, mwen renmen anpil je kamera sa. Ou pa fè yon ide ki detay sa yo, jan yo enpòtan. Paske li kreye mouvman nan sèn yo, li kreye mouvman nan epizòd la. Li trè enpòtan paske li pa flat. M te toujou gen pwoblèm sa avèk sinema ayisyen an. Sèn nan ouvri, epi ou gentan konnen sa k pral pase a. Ou konprann? Spektatè a pa sipoze gentan li sèn nan pou l konnen sa k pral pase a. Donk, ti jeu de caméra sa, ti 3 segonn sa, kote Amina ap gade, ap chache zanmi an, epi ou wè mesye a sou tab pa l la, ap gade moun k ap antre nan restoran an, nan tèt ou, ou gentan konnen ke se mesye a ke Amina vin rankontre. Epi lè w gade w wè, wayan, se yon zanmi fi ke l vin rankontre pou yo pale. M pa konn si m eksprime m byen pou m fè m konprann nyans lan, men nyans sa enpòtan anpil, anpil, anpil nan yon sèn kote sèn nan pa flat, gen mouvman, sa m rele mouvman nan sèn nan, ki fè ke w ap reflechi. Ok? Donk, sa w te panse a e pa sa. Kounye a la, ban m swiv. W ap swiv konvèsasyon Amina avèk zanmi an, epi kounye a la w ap dekouvri karaktè la. Reyalizatè a byen prezante w Amina. Se li menm ki plis sòti pou mwen paske li gen yon istwa nan sèn nan ke l ap rakonte, kote ke sanble ke li te a yon nèg e ke kounye a nèg la nan prizon. Èske se li ki lakoz? Èske se pa li ki lakoz? Pa t gen sèn ki pou te montre n sa, men nan sèn kote y ap prezante nou e twa karaktè sa yo, e gon koze k pale ki sisite yon reyaksyon lakay espektatè a pou l poze tèt li kesyon, nan ki maswife Amina te ye? Èske l sòti nan maswife a? Èske maswife sa pral tounen pi devan nan fen epizòd la oubyen nan lòt epizòd? Donk, trè byen, trè byen, trè byen prezante karaktè sa yo nan sèn sa. Bon, m pa vle videyo sa twò long. Donk, mwen te vle fè yon, m ta pral fè yon Facebook Live pou m pale de seri a, pou m pale de emisyon an. Men m di, petèt ke m pral pale twòp, live la ap twò long. Donk, kite m pran tan m pou m fè yon videyo kote m ka edit e de bagay ke m di ki ka redondan. Kite m fè yon videyo epi m a lage l sou YouTube, m a pataje l sou Facebook. Donk, pou m tounen nan sèn kote reyalizatè a prezante nou Amina a, jiska prezan, Amina se karaktè prefere m. Paske li gen yon istwa trè enteresan, ke m ta renmen konnen nan ki maswife ke l te ye. Èske maswife sa ap tounen nan vi l? Èske l pral monte yon lòt maswife avèk mesye sa l rankontre nan restoran an? Nou pa konnen. Donk, n ap swiv. Men, sa m remake, se ke imedyatman Amina rantre, ki jwe pa, jan kredi yo di a, Amina, askilparè, se vrè non li. Manmzèl gen talan. Paske l gon prezans sou ekran an. Imedyatman l parèt, li kapte atansyon m. Non, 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 non. M p ap pale de bote manmzèl. Non, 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 non. Pa gen anyen pèsonèl la. Manmzèl eksprime santiman karaktè la trè byen. Manmzèl genyen sa an anglè yo rele range. M pa konn kòman m ta tradui l an kreyòl. Range, se lè w ap eksprime yon seri de santiman kote ke ou osiye. Ok? Ou pa flat. Lè w kontan, ou gon fason w pale. Gon tenb nan vwa w. Lè w fache, gon lòt tenb. Lè w enkyè ou enkyèt, gon lòt tenb nan vwa w. Manmzèl gen range. Donk, chak sa l ap eksprime, regrè, nèg la nan prizon, sa fè l mal, gon tenb nan vwa li ki di w ke manmzèl tris, manmzèl gon regrè. Ok? M ta ka di se premye karaktè ke m wè nan seri a ki gen range sa a. E l trè enpòtan pou yon aktè, pou yon aktris gen range. M ap chache yon mo kreyòl pou m ta ka di nou, se ou pa ka eksprime tout santiman avèk menm vwa a, avèk menm tenb nan vwa ou. Men Amina gen range. Donk, al swiv, monte sou paj, ankò yon fwa, monte sou paj YouTube Mora Junior Etienne nan, epi n ap konprann sa m ap di nou an. Al swiv Maswife, ki se yon seri ke Mora Junior Etienne pote pou nou. Mwen, m kòmanse apresye li, mwen, m kòmanse enjoy li. Donk, nou menm, al fè eksperyans pa nou. Pa fin kwè tout sa m di nou a la, ok? Sa se eksperyans pa mwen, sa se sa m santi, sa se sa m konprann nan Maswife. Donk, si nou vle fè kòmantè anba videyo sa pou nou di m nou menm ki wè l deja, kisa n santi, kisa nou konprann nan karaktè yo, ki karaktè nou pi renmen, ki karaktè nou pi apresye, ki karaktè nou pa renmen, ki karaktè nou rayi nan Maswife, ki karaktè nou ta renmen ap monte maswife sou maswife, ki karaktè nou ta renmen wè k ap desann yon maswife, konprann? E ki karaktè ki touche nou, ki karaktè ke nou retwouve nou ladan li, ebyen, nou ka fè kòmantè anba videyo sa a, sou paj mwen an, sou chanèl mwen an, epi nou ka pataje l tou. Donk, m panse ke jan m ap aprann de sinema ayisyen an, jan m ap aprann de reyalizatè Mora Junior Etienne nan, m ap eseye pataje eksperyans pa mwen antan kaktè a Hollywood, e sa m konprann, sa m aprann e sa m konprann, epi m match yo ansanm pou m wè ki kritik ke m ka pote. E jan m te di an nan kòmansman an, se pa pou rabese, se pa pou kraze, men se pou n amelyore. Donk, ann swiv Maswife, Gen anpil bèl istwa, bèl sispens ladan li. Ebyen, mwen menm, m ap kite nou la, paske fò m al gade dezyèm epizòd la. M konnen gentan gen 6 ou 7 epizòd deyò deja. M an reta, n a eskize mwen. Moun ki wè deja yo, lè n ap fè kòmantè, pa di m sa k pase nan lòt epizòd yo, paske m ap tounen pou m fè analiz nan epizòd 2, nan epizòd 3. N ap kontinye konsa avèk Maswife, avèk reyalizatè Mora Junior Etienne. Mezanmi, ann ankouraje atis lakay yo, ann ankouraje aktè, aktris nou yo, talan nou yo, ann ankouraje Mora, ann ankouraje Ayisyen parèy nou. Mèsi anpil dèske ou te pran tan w pou w gade videyo sa a. Ann al gade Maswife. Ann al gade Maswife. Nou pa tande m? Ann al gade Maswife. Sa w ap fè la toujou? Fèmen non, al gade Maswife. Epi fè kòmantè. N a pale pita. Mèsi anpil.